Bolívar Clermeus, Unión en Cristo, cantando la grandeza del Señor para siempre. Solamente en ti que yo confío, tú eres el Alfa y el Omega. Solamente en ti que yo confío, tú eres el Alfa y el Omega. Depi maten li grangou menn. Se menm li menm wi. Legim pral fè, pral fè lè. Wè, wè. Men kokalin ki te galon. Men galon kalin. Men, wè, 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 mwen, mwen, fòse gen gad. Eh, kòman m rele? Kòman m rele? Oh, kòman m rele? Hein? M bliye, m bliye. M pral mande Kalin kòman m rele. M bliye. Oh malè, Kalin. Kote w? Nabòt pa janm tounen. Nabòt yon sèl levanjil, levanjil, m ap pale ansanm avè l, m di l konsa, nan tout lajounen jounen an levanjil, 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 m wè l pa janm tounen. M ap tann li pou m wè si l p ap tounen. Lè l tounen pou m ka pale ansanm avè l, si l konnen l ap rete tout lajounen jounen an chante, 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 chante nan tèt mwen. Konnen, sèt fwa si m ap, m ap, m ap ba l ti pakèt rad li. M ap ba l ti pakèt rad li pou l sòti. Paske, yon timoun pa ka rete tout lajounen jounen, jounen, yon sèl Jezi, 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 Jezi nan tèt mwen, ap ban m pwoblèm andedan kay la. Men l sòti, li poko janm parèt. Pa janm vini. Hein? Li sanble vle ban m kay la poutèt legliz la, levanjil, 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 yon sèl levanjil. Li sanble ap sòti, ap sòti poutèt m di l sòti, Nabòt pa janm vini. Men rad li, m pa konn kòman l fè chanje rad sou li, kòman l pa fè chanje rad sou li pou l rete nan lari a pou l pa janm antre. Hein? Mwen beni non w, mwen egzalte non w premyèman. Mwen di w mèsi pou gras ou, pou favè w anvè mwen menm. Senyè, kote mwen te yon kote mwen t ap soufri ak yon maladi, mwen te dezespere, fanmi m te dezespere, ou te mete m deyò, Bondye. Men nan lè sa a, dyab sa a, Seyè Dye, ki kanpe an flagran de mwen nan mezon lakay mwen. Manman m pa vle wè lè m ap chante. Manman m pa vle tande lè m ap priye. Senyè, se ou menm ki konn fè mirak. Se ou menm ki konn fè mèvèy. Nan lè sa kounya menm, m mande w tanpri Bondye fidèl, al tanpere manman m lakay la. Al tanpere l pou mwen souple. Paske mwen p ap ka rive lakay la, Seyè Dye. Men m mande w tanpri, ou menm ki se Dye vivan, ou menm k ap renye, ou menm ki gen tout pouvwa. Nan lè sa, se ou menm ki di, si vous me demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. M mande w tanpri, vide dlo w la nan diven manman m. Desann li pou mwen, Lepè, paske m santi m pa kapab ankò, Bondye fidèl. Se ou menm pou m rele. Manman m gen dyab li l ap sèvi. Mwen konnen dyab pa vo anyen, paske devan bwat kontra w la, pa gen okenn zidòl ki te ka kanpe, pa gen okenn fòs dagon ki te ka kanpe. Men nan lè sa, Bondye fidèl, manman m tounen yon dagon pou mwen nan mezon lakay mwen. Mwen mande w tanpri, Lewadèwa, di yon mo. Se ou menm ki kòmanse, ke w fini. Mwen konte sou ou, Seyè Dye, mwen konte sou ou. Bèl jou, jou sa te pou mwen, mesye. A ti bèl jou non te. Se yon jou te bèl, te bèl, te bèl, mesye. M t ap byen rejwa bèl dam sa, mesye, medam yo. Mesye, medam yo, m gate anpil kòm mesye, medam sa, mesye. Ah, mesye, m ap rele Toma, mesye, m te kapab esplike Toma, m te kapab pran randevou ankò a medam sa, mesye. Mesye, m tèlman pase byen, byen rejwi, mesye. Se pa te bèl rejwi, non, sa te m kontan rejwi sa, non, men. Mesye, m ap travay yon jou, m ap rele Toma yon jou ankò pou m kapab kase randevou a medam sa yo. Bolívar Clermeus, Unión en Cristo, cantando la grandeza del Señor para siempre. Solamente en ti que yo confío, tú eres el Alfa y el Omega. Solamente en ti que yo confío, tú eres el Alfa. Nou te soti lòt jou a, nou te jwenn mesye sa yo, nou te pran plezi. Men kounye a li, nou pa pran plezi, nou mèt ap mache, nou pa jwenn yon moun menm ki pou pran plezi ansanm avè nou. Si nou te wè yo, nou ta soti ansanm avè yo, men si yo te depanse. Enhen, yo te depanse anpil wi pitit, nou pap jwenn yo, jou nou soti a se pa jou sa nap jwenn yo, si nou te jwenn yo nou ta fè yon soti ansanm avè yo paske yo depanse anpil. N ap jwenn yo kanmenm. Non, si nou te jwenn yo, li t ap fè nou byen, nou t ap al fè yon bri avè yo. Sou wout nou, n ap jwenn yo. Si nou te jwenn yo, li t ap fè nou byen, pitit. Ti jènjan yo te byen depanse, pitit. Dakò. M pa wè Ti Jan menm non. Depi lè nou fin byen pase a medam yo, m pa wè Ti Jan menm. Fò m fè yon mwayen menm pou m rele Ti Jan pou m di, paske m santi m te byen pase a medam yo. M pral fè yon fason la pou m rele Ti Jan la pou m wè. Paske m pa tande Ti Jan depi avanyè menm. Nou fin byen pase. Medam sa yo gen plezi wi. Medam yo gen plezi. M rele Ti Jan la. M konn kòman sa ye. Paske la, depi avanyè la, depi m fin sòti a medam sa yo la. Stil ap panse a medam yo. Oh, medam yo gen plezi. Kèt. O Ti Jan, kote ou ye papa? Konnen la men kote misye ye la. M pa wè Ti Jan menm. Ti Jan ap byen pase a medam yo. Oh! A telefòn misye pa sone. Sa k ap pase konsa? Banm tounen rele l ankò. M pa tande Ti Jan menm. Ah ok, men telefòn nan ap sone. M pa fè jwenn Toma mesye. Waw! Hola Toma, kòman w ye? Kòman tout bagay ye pou w Toma? Monchè, ou konn sa k pase menm? M ap panse a devwa menm. Jan devwa nou te pase jou a medam yo menm. Sa te byen pase anpil. Kòman n ap fè yon fè yon rankont ankò menm? Monchè m ta kontan pou nou fè rankont ankò. Ok, pa gen pwoblèm papa kounya tande menm. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Rive sou mwen koulye a wi menn. Pase depi avan, depi apre randevou a menm, m pa wè w menm menm. M ap panse a sa anpil brother. Yeah. Degaje w pou rive sou mwen koulye a. Yeah, m ap tann ou. One love. Sa m ap fè? M ap tounen lakay mwen, paske m konnen Bondye m nan ka fè tout bagay. Bondye m nan ka fè. Mèsi, Senyè. Wouyy! M santi kè m fè m mal wi. Depi maten Nabòt sòti, Nabòt pa janm antre. M pa konnen kisa l manje, kisa l pa manje. M pa wè l, m ap chèche l, m pa wè l. Fò m pale avè l wi. Fòk mwen pale ansanm avè l. Pase m pa ka lage l nan lari a vrèman vre. E pitit mwen li ye, e pitit mwen nèt. M pa ka. Nou menm. Konprann m ap tann ou. Rive sou mwen koulye a brother. Yeah. Enben ok, pa gen pwoblèm. Wow, Toma! Ti Jan. Kòman w ye menm? Sa k ap fèt la? Monchè, sa k pase menm? Ah, bagay yo bon pou ou. Byen rejwi w apa jou sa ou menm. E vre wi. Sa ti bèl jou te ye non menm. Monchè men, depi nou fin kwaze a medam yo menm, m pa janm wè w ankò menm. Kounya w kraze medam yo, m konnen w pa jwe. Ou konnen, ou konnen, lè a fè ti efò. Non monchè, ou ta ban m bri monchè. Sa vle di bagay yo tèlman bon pou ou, kounya w bay medam yo pwoblèm. Ou konnen, ou konnen, ou konnen, ou konnen. Mwen ka fè yon devwa, mwen ka fè yon devwa medam yo. Pase monchè. Mwen te byen pase papa jou sa. Medam yo gen plezi men. Waw! Medam yo gen plezi. Medam yo atire m anpil, medam yo vrèman atire m men. Men sa n ap fè pou nou ka fè yon devwa medam yo ankò? Monchè, m pral rele yo. Ou konnen nou gen nimewo medam. M ap rele yo, so pou nou pase yon randevou ankò pase medam sa yo gen plezi men, ou konprann sa m di w lan? Monchè. Medam yo anfòm men. Ah monchè. Oh, bèl moman wi men. Yeah, bèl bagay sa n ap fè menm. Se ke medam yo wè. Hein? Se ke yo la menm pou mwen si medam yo pou nou ka fè yon devwa avè yo ankò. Ok bro, m pral rele medam yo men. Mwen ka fè yon devwa medam yo ankò. Yeah, monchè, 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 monchè. Fò ti kanpe la menn, sot bò lari a menn, pase machin ap pase. Oh, m jwenn yo, m jwenn yo. Ou jwenn yo la? Alo? Wi bonswa kòman w ye? Ou byen? Enhen. Ki kote w ap tann nou la? Kilè? Ebyen ok pa gen pwoblèm ebyen n ap tann ou demen si Bondye vle. Ebyen bonè bonè. Ebyen dakò pitit pa gen pwoblèm. Ebyen ok babay. Pitit hey se Toma pitit demen si Bondye vle nou pral manje grenn hey wouy sa son bagay non pitit Nou pa gen pwoblèm non. Nou pa vrè ansanm avè yo. Nou pa gen pwoblèm. N ap soti. N ap soti. N ap soti avè yo. Isi pou nou. Nou pa gen pwoblèm. Jet planes in the night sky with you. Ok. Yeah, on love, wi. Yeah. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could be. Bon, sèvant yo, konba sa, se yon konba ki trè di. Nou pap ka fè l pou kò nou, paske fòk n al envite pastè pou n al di pastè sa epi pou n ale. Paske e vrèman sèvant lan nan danje. Konprann? Sèvant lan nan danje paske pitit li malad e li pa konnen kote bagay sa yo sòti. Ou konprann? E fò n al kote pastè an epi pou l ban nou desizyon si pou nou ale ak si pou nou pa ale. Nou konprann? Wi, fò n al kot pastè a pou nou sa l ap di. Petèt pou n eseye de bagay ou pa ka fè san pastè a pa konnen. Yeah, se sa, paske se sou tèt nou li ye, se bèje nou, nou pa ka fè anyen san li. Konprann? Apre Bondye. Sèvant yo, èske, e mwen te di nou sa deja. Mesye, kache mesye, kache mesye, mesye. Fò nou priye, konprann? Fò nou priye paske mwen di nou sa deja. Paske konba yo pa fasil. E sitou lè w ap mache nan misyon sa yo. Lè w ap mache nan misyon sa yo, fò nou priye paske gen de kote n ap antre. Se kote ki frajil, ki danjere anpil. Fòk nou priye anpil. Ou konprann? Fòk nou priye. Ou konprann? Epi nan lapriyè nou, Bondye. Sa m ap fè mezanmi Bondye? Yon kay pou mwen Bondye. Sa m ap fè Bondye? Kèt! Kè p ap vin la mesye. E l ap vini wi. Se l ap vini mesye. Mesye, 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 mesye. Sa, ki kote m ap pran jodi a Bondye? Kote m ap fè Bondye jodi a Bondye? Kote m ap fè Bondye? Kote m ap fè? Kote m ap fè? Oh, oh, papa! Oh! Fanmi. Li kanpe la toujou, li kanpe toujou Bondye. Bondye fè n ale non Bondye, fè n ale non Bondye papa, fè n ale non Bondye pou n kapab ale. Mèsi Bondye, mèsi Bondye. M jwenn libète m ale, ale. Mèsi Bondye, mèsi Bondye. Pran mouchwa a, m pral gade pou m wè kòman l ye. Se, m kite zam nan lakay, m pa mache ansanm avè l men jodi a fò m eseye mouchwa a pou m wè kòman mouchwa a ye kanmenm. Si bòkò a te byen ban mwen cheri. Si mete la cheri, pa m mete w la. Bòkò a mete w deyò non. M ap gade apre m wè. Mwen menm ou rele a? Sa vle di m pa t ka rele w? Kounye a, jis ou menm tou? Ou toujou ka gen kann sa nan bourèt ou? Non pa di sa cheri. Sa l toujou fè m wont vre. Ki lè w va fè bay sa mesye genlè pa genlè pa konnen moun konsa non. Genlè pa wè moun konsa. Gade pou yon bagay. Fè lè w va lè w va rele w ap fè stil. Oh men mwen wi. Oh di m non. Apot pou mwen cheri. Non pa m se frè Nova. MC Carline. Ah ou vrèman enterese m wi paske m wè w depi w ap sot anlè a ou vrèman toumante m. E vre? Wi, m jis ta renmen fè yon ti zanmi avè w men m pa konn si sa ap posib. Ah bon, mwen pa gen pwoblèm. M pa konn si sa ap deranje w pou ta ban m ki kote ou rete paske m gen telefòn mwen nan men yon zanmi m, m pa ka pran nimewo w. M pa konn si sa ap posib. Ah bon, mwen menm m pa gen telefòn. Waw! Si ou pa gen telefòn, an li vrèman difisil pou kominike paske kanmenm fò nou ka pale, m pa konnen si lakay ou ap fasil pou m ta ale. Wi, m pa konnen si sa ap fasil paske kanmenm fòk ou ta gen telefòn pou nou ta fè plis pale tou. Bon, pou telefòn nan, n ap toujou ka wè menm jan nou wè la, ou konprann? Sa vle di, sa ka rive nou gen dwa wè yon lòt jan ankò. Bon, ebyen sa pa pwoblèm. Non. Ebyen pa gen pwoblèm. N ap kapab toujou pale. Kèt! Sa k ap pase n konsa? Oh oh! E pa ou menm ki te rele m pa t vle kanpe a? Gade monchè! Sa e sa w t ap di m yo pa t ap di m yo ap tout kè? Waw! Bagay la pa dous vre. Kèt! Alelouya! Ay! Alelouya mesye, fanm nan fè kanpe sa nou pale la mesye, ale lale vre. Waw! Ebyen genlè m ap kanpe la non, genlè m ap fè yon deplase pase fò m konnen sa k pase. Si te zam nan k pa la kòman, Fanm nan fè kanpe sa apre sa m wè l la. Li detounen l ale. M konn sa k pase genlè m p ap ka kanpe la. M pral wè misye la, alò m pa konnen kòman sa pwale, men m vle rive lakay sè an, paske lè sa l fè la, fòk ke li ta kab rive lakay sè a, fòk ke m vizite li, paske m gen lontan depi m pa wè li, fòk ke m vizite li. Sèvant yo, pasaj sa li anfòm wi, li vrèman bèl paske li bon pou travay ke nap fè a, li gen anpil bèl pawòl ladann, li gen anpil bèl pawòl ladann. Oh oh Waw kot telefòn nan? Li m kwè l katrè deja, li poko katrè paske se nan lè sa nou gen randevou pou n al kote pastè a. Fò l katrè, m kwè fò l katrè la. Li ka nan wout ap vini. Men fòk nou ta tou al kote l wi paske se lakay li nou pral chèche l. Fòk nou tou al kote l, ou konprann? Lè a rive n ale. Wi. Nou pral priye ansanm avè l? Ann al kote l. Nou te gen randevou katrè. Non, ou konnen n ap pase dèyè pou n ka priye kay lòt sè a. Nou pral priye kay sèvant lan. Bonswa pastè. Trè byen ak Jezi. Okontrè se sòti m ta pral sòti la m ta pral rankontre nou wi. Ebyen kontan ke se poutèt sa nou wè lè a rive. Ebyen kounye a n ap tou ale ansanm. N ap tou ale. Byen kontan ebyen n ap tou ale. Wi n ap tou ale ansanm. Ebyen ok dakò pa gen pwoblèm. Dakò. Kay la li lwen oubyen nou prèske rive? Nou prèske rive. Nou prèske rive nan koub la la. Nou prèske rive nan koub la. Nan kafou moto. Byen. Se la wi pastè. Se kay la sa. Sè Ti Mafoun. Bètin? Ou gen vizitè wi. Oh, antre non, antre non moun mwen yo, kay pou nou, antre non. Sè Ti Mafoun, kòman w ye? Mwen byen frè m nan. E kòman frè a ye? Li la wi, li la wi, mwen byen sè m nan. Bondye beni w sè m. Amèn sè m nan. Mwen anfòm. Bondye beni w pastè. Amèn sè m nan. Sè Ti Mafoun. Pastè. Bondye beni w. Amèn pastè. Kòman pitit la ye menm? Pitit la la li kouche andedan an wi, li kouche li toujou malad wi. Bon, mesye dam yo ap ban m nouvèl kòman ou gon pitit ou ki pa tèlman byen, men m konnen kanmenm ou nan gwoup misyonè ansanm avè yo. M t al chèche m lakay la e jisteman yo te mande m pou m vin avè yo pou m te ka pote sekou lapriyè. Donk, nan lè sa a, nou pase jis pou nou kapab wè l. Alò, m pa konnen èske nou ka rantre wè li. Wi, nou ka rantre, men l kouche andedan wi, pastè. Oke, dakò. Nou mèt antre wi. Zanmi m, kòman w ye? Kòman w santi w? Ah, m pa santi m byen. Ki sa k pase w menm? Ah, depi bò kwa ta fin ban m yon bagay pou m te limen, epi m tande yon vwa ki di, sa se pitit Bondye w ap pèsekite depi lè sa a. M pa santi m byen menm depi lè sa a. Men, èske sa bòkò a te ba ou a, kòman w te fè l, e ki sa k pase w, kòman w te santi w aprè ou fin limen bagay la? Jan l te di m nan, e konsa m te fè l aprè. Se pandan ke m ap limen l epi m tande yon vwa ki di, Sa se pitit Bondye m ap pèsekite, epi la menm m tou tonbe, m pa konn anyen, m pa konn anyen. Men, se pou kiyès ou t ap fè travay sa a? Se pou manman m wi m t ap fè l. Men poukisa w t al, èske manman w ki te voye w oubyen se ou menm ki te deside ale menm? Non, paske m te bezwen lajan. Ou al fè yon aksyon. Men w pa konnen se Bondye k bay lajan? Wi, se Bondye k bay lajan, men m panse m t ap rive pi rapid. Non, men l ap difisil pou rive pi rapid. Ankò, ou di se manman w pou manman w. Kòman, ki aksyon ou t al fè sou pou manman w nan menm? Esplike m. Bon, se bòkò a ki te ban m yon bagay mwen t al limen l. Se pandan m ap limen l epi m tande vwa a, vwa a pale, men tankou se yon sèvitè oubyen mwen pa konnen. Epi vrèman la vre m vin tonbe, m pa konn anyen. Podyab Kalo. Mwen dwa gen moun wale vann tèt lajan. M panse sa k rive a, m panse se te pouvwa Bondye menm ki fè. Paske si se yon bagay mal w al fè sou non sèvant lan, paske se Bondye l ap sèvi, ou menm ou gen dwa ap mache, w ap fè sa w vle, men sèvant lan se Bondye l ap sèvi. Sa w al fè an, sa kapab rive pou l frape w kanmenm. Konprann se ou menm k ap frape, se pa sèvant lan k ap frape. E m pa konnen desizyon w, èske n ap priye pou ou kanmenm? Non, èske fò mande si l ap dakò tou poutèt nou vin la e poutèt manman l, se paske manman l ansanm mache ansanm avèk nou, men si l dakò pou nou priye pou li, n ap priye pou li. Ou konnen si li pa. M panse ke nan moman sa la, kòm mwen se pastè legliz la, mesye dam yo al chèche m lakay mwen, yo jis di m akonpanye yo pou m vini la. Men kesyon m ta kab renmen poze w, èske nan moman sa li pa t ap posib pou w ta remèt Jezi Kris lavi w? Piske sa w al chèche lakay bòkò a, ou wè l pa mache. Oh Jezi! Ou wè l p ap ka reyalize. E gen yon moun ki anlè a ki pi fò pase sa w al chèche a. E pouvwa l parèt aklè nenpòt kote. Èske ou pa t ap renmen aksepte e pou nou priye pou ou? Ou pa t ap renmen fè lapè avèk nonm sa a ke w touye? Non, mwen pa gen pwoblèm pou nou priye pou mwen, men m poko ap pran Jezi kounye a non. Nou priye pou ou, men ou poko ap pran Jezi. Wi, nou mèt priye pou mwen sèlman, men m poko ap pran Jezi. Kite m di w yon bagay, ou jèn toujou. Sa w ap chèche a li lakay Bondye, men li pa lakay bòkò a. Bòkò a pa ka fè anyen pou ou. Bòkò a pa gen anyen pou tèt li. Alevwa se pou ou l te ka fè. Gen tan pou sa, gen tan pou sa, m ap gen tan konvèti. Gen tan pou sa ou konn konbyen w genyen men w pa konn konbyen w Ou dakò pou mouri? Dyab la ap manje w. Ou konn sa m swete w frè m? Ou konn sa m ta swete w? Pa gen tan ankò. Pa gen tan ankò. Tan fini. E nou nan dènye tan. Ou wè, nou menm k ap fè travay sa a, Bondye chwazi nou pou nou fè travay la. Men m ta renmen ou nan plas nou. Ou konprann? M ta renmen ou nan plas nou. Bondye renmen w sèvitè, e frè m. Bondye renmen w. Non, mond lan gen plezi toujou. M ap gen tan. Nou mèt priye pou mwen. Priye pou mwen, senpleman. M ap gen tan. Ou pa t janm panse si se ou ki te ka kouche la jodi a la. Ou pa janm panse sa. Si se yon bon jenn gason konsa ki te ka sèvi Bondye. Ou gen bèl avni devan w. Ou ka travay pou Bondye. Ou ka fè kòb. Bondye ka pwoteje w, Bondye ka ba w posiblite, Bondye ka ba w pwofesyon pou fè kòb. Antouka, An nou priye pou li, n ap priye pou ou. E lè ou deside a, antouka, nou pa ta swete w al fè yon lòt aksyon ankò, l ka pi mal pou ou. Sèlman sa nou konseye w, pran Jezi. Paske se lakay Bondye. Nou mèt priye pou mwen, men poukwa konvèti. Ou cho pou yo priye pou ou, ou pa vle konvèti. Mesye dam, n ap priye pou frè a. Petèt Bondye kapab chanje lavi li. Lè l deside a, m panse ke manman l nan gwoup la ansanm avè nou, l a voye rele nou, n a fè sa nou gen pou nou fè a pou li. Men, ann nou lonje men nou pou nou priye pou li. Bondye pa gen anyen ke l pa ka fè. Bondye konn touche kè, Bondye li menm li granmoun, li gen pouvwa, e donk li pa gen anyen li pa ka fè, ann nou priye pou li. Senyè Dye 3 fwa sen, Senyè notre Dieu, notre Roi, Papa nou ki nan syèl la. Nou beni non w, nou egzalte non w, nou ba w glwa, nou ba w lwanj, Seyè Dye. Nou glorifye non w. Nan lè sa, Seyè Dye, nan lè sa, Pè de glwa, nou konnen, Seyè, k ap soufri, e nou pa konnen pou ki bi, nou pa konnen pou ki rezon. Frè a ap soufri. Ou konn fè operasyon san medikaman, Seyè Dye, nou mande w, ou menm ki konn fè nou remèt lavi l nan men w, Seyè Dye. Kalite mirak, ou menm ki konn geri malad, ou menm ki konn leve moun nan diyite, ke nou mande w, Seyè, fè yon travay, Pè de glwa. Fè yon travay pou frè a, Seyè Dye, fè yon travay pou li. Oh, paske, Seyè Dye, li di ke li poko ap aksepte Kris. Men, Seyè, mwen mande w, Pè de glwa, fè yon bagay pou li, Seyè. Chanje lavi l. Malgre nou konseye l, Seyè, nou mande l èske l pa ta renmen fè lapè avè w, li pa dakò. Men n ap mande w tanpri, Seyè, ou kapab Dans le nom de Jésus, qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Ou va vin chèche. Amen. Pandan se tan, nou priye l, Senyè. N ap mande w tanpri, pale nan kè li, pale nan lavi li, Senyè. Pandan se tan, manman li, Senyè, se yon fanm, Senyè Bondye, ki deside pou l sèvi w. Se yon fanm ki deside pou l mache avè w. Men n ap mande w tanpri, Senyè, ou konn frape timoun yo. N ap mande w pran swen li, Senyè. Viktwa o non de Jezi. Alelouya. Paske nou Fòs o non de Jezi. Nan non Jezi ki viv, ki règne au siècle des siècles. Balanse men nou, ann kriye, Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Alléluia. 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 Amen. Amen. Antouka, frè m, Bon. Rete avèk Bondye. Bondye beni w, frè. Bondye beni. E aksyon yo ka rete w mal, dakò? Mèsi. Malgre ou poko vle aksepte Kris, men m ap priye. E manman w se travay la w ap fè, l ap fè, m pa ta swete ke pou rete deyò a nan tout vye bagay ki pa bon. Mèsi. Toujou lapriyè pou Bondye kapab chanje lavi pitit ou pou l pa fè jan de aksyon sa yo ankò. Nou ale, nou pa ka rete. E nenpòt jan sa ye, m konnen. Pale avèk frè a ki pale de Jezi. Wi, m ap pale avè l. Mèsi pou lapriyè a, pastè m yo, sè m yo, sèvant yo. Ok, sè m. Pase mizè avè w, se mwen menm ou ta bay vann nan? Pou mizè m pase avè w, ou ta bay vann mwen? Hey! M sezi! Gen Bondye wi mèsi Senyè. Mèsi wi Jezi. Ou konn kraze sèkèy mèsi Senyè. Anh e mwen w ta bay vann nan? Hey! Fò w pa reponn mwen e mwen w ta bay vann nan? Mèsi Senyè. M sezi. Kòmsi ou ta bay vann mwen pou gen kòb? Mwen w ta bay vann? Poukisa w pa t fè m nan yon fanmi ki rich? Enben, e nan fanmi rich pou m te fè w pou w gen lajan? Wi, nan fanmi rich pou w te fè m. Jezi. Jezi. Mèsi wi Senyè. Mèsi. Mwen m te bezwen kòb e nan fanmi rich pou te fè m wi menm. Mèsi Senyè. Bondye fè Bondye pi fò. Bondye pi fò. Jezi. Mèsi Senyè. Ti Djo ta bay vann mwen. Kontinye rele Bondye. Mwen gwo bebe pou m pa pase sou fanm sa menm si Bondye geri ti fanm lan men fò m demoutre manzè pou m al kote l pou li ka konnen mwen k fè travay la paske pou gran bebe pa sòt tanke m pa tchwe m blije dejwe yo kou m al gade kòman m wè manman an lòt bò m al fò l bon m monnen nan lajan fò l bon m monnen nan lajan mwen gwo bebe fò m al gade sa k genyen sa k genyen nan kay la. Fò m ale, fò m ale pran lajan nan men l. Pa pran lajan sa, yo pa fò m ale m gran pepe menm. Fò m pran nan lajan sa.